Bonswa pou nou tout. Ou sou Radio Télé Famille Haïtienne. Jodi a se mèkredi 8 septanm 2021. Madam, mesye, nou byen kontan antre lakay ou pou twazyèm emisyon Familia Sport pou semèn nan. Pou prezante w li, se John Sterlin Celestin ki akonpanye de John Stervens Chérizier. Bonswa Stervens. Bonswa Celestin, e bonswa tout sipè branche radyo e Fanmi Ayisyèn, donk e tout entènot yo e tout moun k ap swiv nou e via WhatsApp, via Facebook, via Instagram, via YouTube. Donk nou salye yo e n ap tou pwofite okazyon an pou n di moun yo like, kòmante e donk pou ka travay la li menm li kapab mache pi plis Sterlin. Wi, se sa. Gen Jocelyn Aristor k ap asire manèv teknik yo pou nou e gen Marc François k ap asire live la. Pwen nou pral devlope pou jounen jodi a, nou pral pale w de seleksyon ayisyèn nan, ki prim yo rekòlte apre 2 match yo te jwe nan toune azyatik yo te fè a. Nou pral pale de kalifikasyon koup zòn Qatar 2022 du kote de Lewòp, de Lafrik e de Lazi. Yè, seleksyon anglèz la byen demare avèk yon ekrazant viktwa 6-1 sou ekip Turk la. Gen ekip de Frans lan ki arive bat la Fenland 2-0 avèk yon trè bon Antoine Griezmann. Nou pral pale de tout pwen sa yo. N ap pale de tounwa US Open kote mesye e kote medam yo. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè pou devlopman tit sa yo. RFH, radyo pa w, radyo pa m. Koze Ayiti, koze Ayiti. Koze Ayiti se yon emisyon politik, deba, analiz ki pase chak dimanch 9 è pou rive midi sou radyo Tele Fanmi Ayisyèn. Pandan envite nou yo ap depoze, analize, pwopoze, n ap tande koze. Ala koze papa. Se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Depi lè 6 è pou rive 8 è chak jou de lendi pou samdi, Jiyè se mèt dèzon sou gwo radyo a, Radyo Tele Fanmi Ayisyèn, konpa k ap make. Jiyè à vous l'antenne, le maître des ondes. Depi lè 6 è pou rive 8 è chak jou de lendi pou samdi, Jiyè se mèt dèzon sou gwo radyo a, Radyo Tele Fanmi Ayisyèn, konpa k ap make. Jiyè à vous l'antenne, le maître des ondes. RFH, radyo tout fanmi an. Nou retounen rapidman apre poz la. Nou ap kòmanse avèk seleksyon ayisyèn nan. Nou konnen ki te jwe 2 match avèk ekip Bahreïn nan ekip Jòdani an. Li te fè, li te pèdi kont Bahreïn 1 6 e te arive genyen la Jòdani 2 1. An palan de 2 ekip sa yo, yè yo jwe yon match amikal, Jòdani genyen Bahreïn 2 1. Etonan kanmenm, men. E Celestin, avan ou avanse, gen Wendy ki di son an pa twò nòmal, donk fòk nou ta kouri aranje sa pou nou. E Altidor, Wendy di son an pa nòmal, donk aranje sa pou nou. E donk yon fason pou nou kapab byen pase nan live la, paske anpil moun deja ap tann nou, Celestin, wi match Ayiti a. E donk vrèman, nou te nan seleksyon Bahreïn. Wi, n ap pwofite salye Wilso Sincère k ap koute nou la. Wi, nou t ap pale de seleksyon ayisyèn nan. Apre match sa yo ke yo fin jwe, ebyen selon Sport Passion Info, FHF resevwa yon montan de 50 000 dola pou 2 match sa yo. 25 000 ke Bahreïn vèse a federasyon an e 25 000 ke ekip Jòdani an, federasyon Jòdani an, padon, vèse a FHF. Apre match sa yo fin jwe, nou wè ke yo rekòlte yon prim kanmenm. E selon Sport Info di tout jwè ki te patisipe nan match sa yo ta resevwa frè yo deja. Kòman w konprann sa? Bon, e se kapab posib, e paske Sport Passion e se yon sous ke m fè konfyans anpil. Donk nou toujou ap chèche e n ap tou pwofite salye DG a ki se Jean, e misye ap fè yon bon travay. E vrèman, e jwè yo ki te al jwe, e yo te al fè yon toune ann Azi, e yo retounen. Epi federasyon li menm li vèse yon sòm kòb avèk federasyon ayisyèn nan. E donk, ou konnen toujou kòman federasyon an jere sa. Donk, nou pa konnen vrèman. E nou wè kòman jwè yo menm y ap fè diskisyon, y ap pale anpil antre yo, Célestin. Donk, pou konnen prim 2019 la, kòman l pase. Donk, nou pa konnen si sa yo respekte e sa yo te pwomèt jwè yo vrèman e nan prim sa ke yo sot fè, ki sot jwe nan match ann Azi a. Donk, nou pa konnen si yo respekte sa vrèman. E antouka, n ap rete tann Célestin e pou n wè aprè deklarasyon jwè yo, èske yo resevwa prim sa vrèman, paske nou ka tande yo resevwa l, poutan jwè yo di yo pa t resevwa okenn prim. Donk, nou konnen kijan peyi nou ap fonksyone, donk nou konnen kòman sa ye, e nou menm tou nou poko ka kouri di egzakteman a 100 pou 100 jwè yo resevwa prim, men se aprè konfimasyon jwè yo e ki ta ale, donk, men e an bon lojik nou ta sipoze kontakte yon jwè kanmenm pou nou di e malerezman m gen Titèsèn Clerveau men menm ki pa t rive patisipe nan match bò sa, donk e kanmenm se n ap avanse. Wi, evidaman nou poko konnen, men se selon Sport Info. Wi, selon. Men sa ki si se ke gen jwè ki te jwe Gold Cup 2018 la ki poko rekòlte tout sa yo te dwe jwenn. E Gold Cup 2019 la? Wi. Dayè, gen anpil kad nan seleksyon ki te fè yon live sou Instagram. Wi. Bon, nou t ap batay anpil, n ap sot batay anpil pou nou te fè moun yo swiv sa an dirèk. E domaj, e ti pwoblèm teknik fè yo p ap ka swiv. Nou t ap tou fè moun yo swiv live la pandan yon 2 a 3 minit. E lè jwè yo t ap pale aprè. Nou espere yon pwochèn fwa n ap kapab fè yo tande yo. Wi, n ap kapab mete moun yo alèz pou yo tande mesye yo. Il y a le cas de Kevin Lafrance ki te di, toutotan Jean Jacques Pierre nan tèt seleksyon an, li p ap janm jwe pou seleksyon an. Pou l ta jwe pou seleksyon an, fòk Jean Jacques Pierre pa ta nan tèt seleksyon an. Bon, sa se yon divizyon total, wi, Célestin. Wi. E paske, Duckens Nazon mwen te di konsa, e se coach la ki pa gen nivo, n'est-ce pas? Wi, menm Ricardo Adé te avanse pou di ke Jean Jacques Pierre pa ka jere gwoup. Wi, li pa ka jere gwoup, men, non, Ricardo Adé te di aprè tou, misye pa fè twòp bagay pase sa, non. Ricardo Adé? Bon, nou pa konnen. Gen anpil moun k ap di èske se konplote yo konplote kont jwè yo, men èske tout moun sa yo te ka leve? Si se te yon jwè ki t ap fè sa, men se yon ansanm de jwè e sitou kad yo. Wi. Il y a cette histoire de Carnegie ki te di nan match Ayiti t ap jwe kont Etazini an pou yo desann Duckens Nazon. E gen nouvèl nou aprann ke se ta pou menm rezon sa ke Duckens Nazon te jifle Carnegie. Wi, mesye a genlè pran de sa kanmenm wi. Nazon genlè, Nazon sa genlè on nèg ki pa jwe. Èske w t ap pran l ou menm? Non, mwen menm non. Batay t ap pete. Anpil batay. Nou konnen gen yon komite nòmalizasyon nan peyi a ki te gen alatèt li Jacques Le Camp ki demisyone. Ki prezidan la la ankò. Men nou poko konprann kisa komite nòmalizasyon ap fè jiskaprezan. Gen chanpyona nasyonal la ki kanpe depi an jen, jiska dat ki poko redemare. Yo di se pou pwoblèm kowona, men nan peyi a wo risk yo, gen anpil ki chanpyona jwe lakay yo nòmalman, a ui klo oubyen avèk 8 pèsòn, men la rive jwe kanmenm, men nou menm nou poko janm di anyen sou sa. M panse nou pa panse pou spò la, piske spò an Ayiti se mwen 2 pousan nan bidjè peyi a. Epi, n ap gade nan lòt peyi, gen anpil bagay k ap devlope. Nou ka pran egzanp Kanada. Yo gen 2 jèn la ki nan demi final US Open, an palan de Leyla Fernandez e Aliassime. Men nou menm, pratikman, nou pa santre sou yon spò, nou pa vrèman gen yon teren tenis an Ayiti. Bagay sa terib wi. Pwoblèm spò la vrèman grav an Ayiti. Epi n ap wè tou, o moman de Gold Cup 2019 la, nou sonje le 2 jiyè 2019, Brezil avèk Ajantin ki gen anpil fanatik nan peyi a. Men nou sonje menm jou sa te gen yon Brezil-Ajantin an demi final e te gen yon Ayiti-Meksik. Chè, bagay sa fè bann pran lari, Celestin. Bann pran lari. Menm mwen, m ta goute yon ti bagay. N ap raple, le 10 jiyè, tout moun te tande bout te gen nan peyi Dayiti. Wi. Swa sou gòl Di Maria, swa sou gòl hors jeu, pou te gen yon patnè m ki kouri. Jiskaprezan misye poko tounen. Men, le 2 jiyè 2019, nou pa t tande bri sa yo. Ayisyen te plis konsantre yo sou match Ayiti a paske se te seleksyon pa yo ki t ap jwe. Se ki fè ke nou plis konsantre sou le Brésil Argentine pou a un degré mwend Lalmay. Se paske seleksyon nou an pa remèt anyen. Dayè, dènye fwa l ap jwe la, gen anpil moun ki pa menm konn si l ap jwe menm. Donk, nou panse yo dwe panse pou spò nasyonal la. Si nou menm nou pa yon moun ki ap chache de tanzantan, ap chache enfòmasyon pou nou pote pou piblik la, menm nou menm nou pa t ap konn si Ayiti ap bon. Ebyen, n ap kite kote k pa gen spò, nou prale a lechèl entènasyonal, nou pral pale de kalifikasyon pou Koup di Mond Qatar 2022, du côté de l'Euro. Yè, te gen yon bèl match ant les Pays-Bas et la Turquie. Avan match sa, Turquie ki te lidè nan gwoup F la. Match sa pa fini 6 a 1? Wi, la Hollande bat 6 a 1. Avan match la, gen ekip Turk la ki te lidè gwoup la avèk 10 pwen. La Hollande te dezyèm 10 pwen. Men apre jounen sa, la Turquie retwouve l an twazyèm pozisyon. E la Hollande pran tèt gwoup sa apre viktwa 6 a 1 sa. A raple pou zanmi oditè yo, Memphis Depay fè yon triple nan match foutbòl sa. Triple nan match foutbòl sa, donk se yon bèl avanti. E premye gòl la. E misye pa ta satisfè de triple a non? Non, li di ke li te pèdi anpil balon nan debi match la. Wi, paske misye fè yon pas tou. Li fè yon pas pou. Misye byen jwe, misye jwe yon bèl match. Davy Klaassen. Klaassen, Klaassen ki make nan match foutbòl la tou. Misye fè yon afè de 8 pwen 9 nan match la. Klaassen, Klaassen jwe yon bèl match foutbòl tou. Wi, Klaassen, aprè retou Louis van Gaal k ap jwe trè byen pou ekip olandèz la. Wi, Louis van Gaal te pase nan tèt ekip sa tou. Wi, lè l te fin pase an 2002, yo te rate Koup di Mond 2002 a, men. Te pase an 2014 tou. An 2014, li te arive fini an twazyèm nan Koup di Mond sa, kote yo te bat Brezil nan match pou twazyèm plas la 3 0, aprè ke Brezil te fin pran yon rakle 7 1 nan men Almay. Gen de bagay ou pa raple non, se gen de bagay ou kite l sou-antann ou pa raple yo non papa. An palan de Memphis Depay, yè li enskri 3 gòl plis yon pas desizif e li vini avèk triple sa, jwè olandè ki fè 12 gòl nan yon ane. E 3 gòl sa pèmèt li egale Johan Cruyff nan klasman meyè bitè olandè de tou lè tan. Se li nan uityèm plas la avèk Johan Cruyff. An palan de Memphis Depay, yè li enskri 28èm gòl li sou ane a e li deja livre 4 pas desizif apre 37 match, se 28 bi, 14 pas desizif, se donk li enplike sou 42 gòl apre 37 match. Memphis Depay depi lè l rejwenn ekip Barcelone nan k ap byen jwe. Wi, k ap byen jwe jiska mentnan. Èske n pa ka di se meyè jwè katalan pou debi sezon an? Evidaman, an palan de Katalan, Antoine Griezmann ki rejwenn Atlético. Wi, ki prezante maten an? Wi, prezante maten an avèk dossard 8. Dossard Nunez ki kite plas li pou li ale nan Chelsea. M panse l t ap pran dossard 7 la, men Joao Félix. Wi, li oblije kite l pou Joao Félix. Se pwoblèm sa ki genyen tou. N ap wè Antoine Griezmann pa t janm kapab enstale l nan ekip Barcelone nan, se pa rapò avèk sistèm de jeu ekip Barcelone nan. Trè byen. Antoine Griezmann, non sèlman li se yon jwè dekip, men li se yon jwè ki jwe nan ekip ki. A tranzisyon rapid. A tranzisyon rapid. Vrèman. Ki toujou jwe an kont. Ekip Barcelone nan se yon ekip a tranzisyon lan. Lan. E yo konstwi, yo ka rive devan kare paw la, yo fè plizyè pas. Antoine Grayson pa nan bagay sa li menm? Ok, jwè Real Sociedad ke l te jwe, Atlético Madrid, e Lafrans k ap antre lòt Ligue des Champions, se ekip ki jwe ki fè tranzisyon rapid. E li pa t fè yon double pou Frans? Wi, yè li fè yon double. E li tou rejwenn Michel Platini kòm twazyèm gwo meyè bitè seleksyon fransèz la, dèyè Olivier Giroud ki 2, wi, dèyè Olivier Giroud ki dezyèm avèk 46 gòl, e se Thierry Henry ki meyè bitè la avèk 51 gòl. Wi, men èske Olivier, si Benzema te nan seleksyon sa, èske nou pa ta ka di Benzema t ap depase Thierry Henry ou Olivier Giroud? Bon, nou pa ka konnen. Sa vle di Olivier Giroud pa t ap gen tout chans sa. Pa gen yon verite. Ah, men n ap tou wè rezilta yo. Wi, anvan nou wè rezilta yo, nou potko fini avèk seleksyon olandèz la. Nou t ap pale de Memphis Depay ki uityèm meyè bitè seleksyon sa. N ap bay uit premyè plas nan klasman sa. Se Robin van Persie ki premye avèk 50 gòl. Dezyèm jwè a se Klaas Huntelaar ki gen 42 gòl. Gen Patrick Kluivert ki gen 40 gòl an twazyèm pozisyon. Patrick Kluivert se jwè sa ki te enskri gòl nan final Lig dè Chanpyon Ajax te genyen an 95 sou Milan AC. E Patrick Kluivert ki te fini senkyèm nan Balon dò 95 lan tou. E a la katriyèm plas se Dennis Bergkamp e Arjen Robben ki yo chak gen 37 gòl. Nan sizyèm plas la se Ruud van Nistelrooy avèk Faas Wilkes ki gen 35 gòl e nan uityèm plas la se 3 moun sa yo, Johan Cruyff ki enskri 33 gòl an 48 match, men gen Abe Lenstra ki enskri 33 bal la nan 47 e gen Memphis Depay ki enskri 33 gòl nan 71 match. Rapidman n ap wè rezilta yo. Kote Ewòp. Apre Peyiba te fin bat la Tirki 6 a 1, gen Lafrans ki te bat la Fenland 2 0 avèk Azèbadjan ki t ap jwe kont Pòtigal. San Cristiano Ronaldo. Wi, Cristiano Ronaldo te retounen a Manchester. Donk 3 a 0. Gen anpil moun ki di. E 3 a 0 Pòtigal bat Azèbadjan. Gen anpil moun ki di Cristiano Ronaldo, n ap raple ke Cristiano Ronaldo te sispann, se pa pou jwè defansè irlandè a te jifle a, men se poutèt cumul de carton. Gen anpil moun ki di li fè eksprè pou l pa jwe match Azèbaydjan pou l te ka rejwenn United. Men, san Cristiano Ronaldo, yo arive genyen 3 0 avèk yon gòl Bernardo Silva. Bernardo Silva te ouvri skò la e gen Diogo Jota ki te make tou. Jwè Liverpool la. Triple ki te demare a make pou ekip pòtigèz la. Yes. E gen Irland ki t ap jwe kont la Sèbi, match la fini yon gòl patou. Gen Bosni ki t ap jwe kont Kazakhstan, e match la fini 2 gòl patou. Gen Frans ki bat Fenland 2 gòl a 0. E genyen Ekòs ki t ap jwe kont Otrich, Ekòs bat Otrich 1 gòl a 0. Dànmak ki pilverize Izrayèl 5 0. Se yon bèl ekip foutbòl. Sèt, li nan yon gwoup ki gen yon pakèt talan ladan l. Li nan yon gwoup ki alapòte l, men depi dram Eriksen nan, ekip sa a reveye l. Dayè, se. M pa konprann ekip la menm. Se 6 viktwa an otan de match nan gwoup yo a. Yo fè le plen, 18 sou 18. Ekip danwaz la ki arive genyen yè 5 0 avèk Youssouf Poulsen ki te bitè, Simon Kjaer. N ap wè rès rezilta yo. Wi, n ap wè rès rezilta yo. Genyen la Nòvèj ki te bat Jibralta 5 a 1. Delaney, Cornelius, wi, yo te make. E genyen Îles Féroé ki bat Moldavi 2 a 1. E gen Montenegro ki fè 0 0 avèk Letoni. Gen Peyiba ki imilye la Turquie 6 gòl a 1. Gen Nòvèj ki bat Jibralta 5 gòl a 1, yon triple de Erling Braut Haaland. Wi, Erling Braut Haaland ki fè yon triple nan match foutbòl sa. Apre triple sa, Erling Haaland ap fè anpil gòl sè dènye tan. Misye gen 12 gòl pou 15 seleksyon pou ekip Nòvèj la. E li gen 63 gòl an 64 rankont pou ekip Borussia Dortmund la. Erling Haaland se deja 125 gòl nan karyè l. An 173 match. A sèlman 21 an. Erling Haaland ki se yon machin. Dayè, an palan de Erling Haaland, gen ekip Real Madrid la k ap gade si yo kapab fè akizisyon jwè sa a nan mercato hivernal la. Nou pa konnen si y ap kapab rache l nan men Borussia Dortmund, men Pou mwen menm, Erling Haaland pa gen nivo ekip Dortmund nan menm. Se yon jwè ki fizikman, misye reponn nan match yo, e misye patisipe nan jwèt la anpil tou Sterling. M pa konn si w wè sa, si w konn gade match ann Almay yo, w ap gade, mwen menm m konn al gade yon match espesyalman pou Erling Haaland. Donk se yon jwè mwen renmen lè l ap jwe, se misye avèk Vinicius Junior, e moun sa yo jwè pa m. E anpil moun di m son Vinicius. Anpil. Paske depi Real Madrid ap jwe pa Vinicius, m pa sou gade Real Madrid ankò. Men Vinicius ki byen kòmanse sezon an, ki deja enskri 3 gòl. 3 gòl. Vinicius. E ki pa menm gen tan de jeu menm pou te make tout gòl sa yo. Avèk Carlo Ancelotti li pratikman reveye. Wi. E li pran plas li. Kwowasi ki t ap jwe kont Sloveni, match sa fini 3 gòl a 0. Gen Risi ki bat Malt 2 gòl a 0. Gen Slovaki ki bat Chip 2 gòl a 0. Jodi a la gen match toujou. Gen Armeni ki ap jwe match sa, èske li pa fini Sterling? Gen Bulgari k ap mennen 4 0 sou Jòji. 85èm minit deja nan match sa. Liechtenstein, e donk se 1 a 1. Gen Grès a 2 zè 45 k ap jwe kont Laswèd. Gen Kosovo, Espay toujou nan menm lè a. Itali, Lituani, a raple ke Itali, m te sou. 36 match envenki. Wi, li pa janm pèdi epi li depase rekò Brezil Brezil e Lespay la. Ki te rete a 35 match. E jodi a li pral eseye fè yon 37èm match envenki. Wi, li pral eseye pou l ta kòman l ta 37èm. Men a raple ke Itali tou rete sou 4 match e san l pa fè viktwa. Li rete sou 4 match nul. Wi, li 2 nan koup dEwòp la e 2 nan mwa septanm nan. Paske, a raple ke, ann di nou tou, e lè nou di sa, li bat se vre men se nan seyans de tir au but. Wi. A raple ke e dire ofisyèl yon match foutbòl se 90 minit. Imedyatman 90 minit lan fini, match sa li tèmine sou skò li tèmine a, se swa 0 0 oubyen sou se 1 a 1. La, se yon match nul. Wi, se yon match nul. Men lè nan seyans de tir au but a w ap di se aprè pwolongasyon w ap di. Donk sa fò nou li bon pou nou pote presizyon pou moun yo. 2 dènye match nan koup dEwòp la Itali pa genyen yo. Wi. Itali genyen yo devan Lespay e devan Devan Langletè, kote yo te fè 1 a 1 kont Lespay e 1 a 1 kont Langletè. Wi. Seleksyon italyèn sa a, se lekip a bat jiska dat. Mwen panse Itali pa sèl ekip a bat, gen ekip danwaz la tou, se pa sèlman Itali. Ekip danwaz la se yon ekip a bat tou paske lè yo te fin elimine 2 1 kont Angletè an demi final nan koup dEwòp 2020 an, se te yon penalti litijye paske Raheem Sterling, pou mwen, pa t gen fot sou li. Pa t gen. E donk, te gen yon abit ki te pale sou sa tou wi, pou l te di gen twòp bagay. Donk, sa pa penalti menm. Wi, gen anpil bagay pou amelyore nan foutbòl la avèk nou wè Arsène Wenger k ap travay pou fè koup di mond chak 2 zan. Nou panse se pa la lide. Chak 2 zan? Jwè la two fatige. Èske w ap dakò? Non. Oh, mezanmi. L ap vin, l ap vin, travay k ap fèt la tou pou ta elimine òjè. L ap vin pèdi an ritm pou elimine òjè. M konnen y ap travay pou gade si yo ka fè rantre touch avèk pye. Arsène Wenger k ap travay sou sa tou. Arsène, m kwè l ap travay sou òjè. Òjè a raple ke òjè li fè aparisyon nan 1947. Wi. Nan 1947. An palan de òjè, dènye fwa Cristiano te fè filè tranble pou Juventus se te nan mwa out la, kote li te hors-jeu paske men l te an avan. Donk pou mwen sa s on blag. Collina te pale sou sa tou. Pierluigi Collina, l'arbitre aux grands yeux. Se meyè abit santral. De tous les temps. Pou mwen se li menm. Si jwè la pa kapab fè gòl avèk men l, donk men an pa ka yon faktè pou mete l an pozisyon danje. M panse Arsène Wenger. Te tou devan Empoli ou yon bagay konsa? Non, Empoli te bat yo 1 0. Wi, devan kiyès? Devan Udinese. Non, pa devan Udinese. M pa raple m ekip sa non. Bon, nou pa vrèman raple nou. Men avèk. Jodi a gen match wi, jodi a. Wi, men rapidman n ap gade kòman gwoup yo ye apre. An wi, wè gwoup yo. A raple gen 10 gwoup, A jiska J. Apre 6 joune, men kòman gwoup yo prezante. Nan gwoup A, gen ekip pòtigèz la ki lidè avèk 13 pwen. 13 pwen, Sèbi. Sèbi dezyèm avèk 11 pwen. Luksanbou twazyèm avèk 6 pwen. Irland katriyèm avèk 2 pwen. E gen Azèbayidjan ki dènye avèk yon grenn pwen. Nan gwoup B a, Espay premye avèk 10 pwen. Donk Espay ap jwe la. Wi, Espay pral jwe talè. Espay, ah ok, Espay te bat 4-0 dimanch dènye, se sa k fè yo lidè. Men a raple ke Espay ki gen 10 pwen an, se pou 5 match jwe. La Suèd dezyèm avèk 9 pwen pou 3 match jwe. Donk, si La Suèd ta rive fè 2 viktwa, l ap pase otomatikman a 15 pwen. Sa kapab, sa ki ap yon kou di pou wo a, paske se sèlman ekip ki lidè nan gwoup yo k ap kalifye pou koup di mond Qatar 2022, ekip ki dezyèm yo se tou barajis ke yo pral jwe. Bon, mwen menm m ta byen renmen ekip Espay la fini lidè. Gen ekip Kosovo a ki twazyèm avèk 4 pwen, Lagrès katriyèm 3 pwen e gen ekip Jòji a ki bon dènye avèk yon grenn pwen. Nan gwoup C a, Itali gen 11 pwen, e Laswis ki gen 7 pwen. E se menm bagay la Laswis avèk Laswèd. Laswis gen 2 match an mwens tou. E genyen Itali ki lidè avèk 11 pwen. E donk Bilgari twazyèm avèk 5 pwen. Irland di Nò katriyèm avèk 4 pwen e Litwani an bon dènye a 0 pwen. Celestin. Wi, nan gwoup D a gen Lafrans ki lidè 12 pwen, gen Ikrèn ki dezyèm 5 pwen, La Fenland twazyèm 5 pwen e katriyèm plas la avèk senkyèm plas la se pou Bosni avèk Kazakstan yo chak genyen 3 grenn pwen. E Bèljik ki kòmande tèt klasman sa tanbou batan, e Bèljik 13 pwen, e Repiblik Tchèk 7 pwen, e Peyi Gal 6 pwen, e Byelorisi 3 pwen, e Estoni an bon dènye avèk 0 pwen. A raple ke Peyi Gal gen 2 match an mwens, Byelorisi gen yon match, epi Estoni gen 2 match an mwens. Celestin. Wi, nan gwoup F la, Dànmak premye avèk 18 pwen, Estoni, Ekòs, padon, dezyèm avèk 11 pwen, Izrayèl twazyèm 10 pwen, Otrich katriyèm 7 pwen, Il Feroye senkyèm 4 pwen, Otrich gen 7 pwen, Il Feroye gen 4 pwen e Mòldavi sizyèm avèk yon grenn pwen. Nan gwoup G a genyen Peyiba ki lidè avèk 13 pwen apre 6 joune, La Nòvèj dezyèm 13 pwen, La Turki twazyèm 11 pwen, La Montenegro katriyèm 8 pwen, Letoni senkyèm avèk 5 pwen e gen Jibraltar ki bon dènye avèk 0 pwen. E gwoup H la gen Kowasi ki gen 13 pwen, Risi tou gen 13 pwen. E donk se 2 ekip sa yo ki nan tèt klasman, men yo jwe tout match yo, yo deja 6 match. Gen Slovaki ki gen 9 pwen, gen Sloveni gen 7 pwen, Malt gen 4 pwen, Chip gen 4 pwen tou. Sa se gwoup H la. Nan gwoup I a gen Langletè ki fè le plen 15 sur 15 apre 5 joune. La Polòy dezyèm avèk 10 pwen, Albani twazyèm 9 pwen, gen ekip Ongri a ki katriyèm avèk 7 pwen, Andò senkyèm avèk 3 pwen, gen Sen Marin ki dènye avèk 0 pwen. Nan gwoup J a ki se dènye gwoup la, gen Almay ki lidè avèk 12 pwen, Armeni gen 11 pwen, an twazyèm pozisyon se ekip Woumèn nan avèk 9 pwen, Masedwàn di Nò katriyèm 8 pwen. Nan senkyèm plas la avèk 4 pwen nou jwenn Lisland e dènye se ekip Liechtenstein la. A raple ke Liechtenstein e donk avèk Armeni ap jwe la, se match a 1 a 1 toujou. Wi, jiska dat match la ki 1 a 1. 88èm minit deja. Ok. Derize nou wè lè la li menm k ap. N ap fè yon kout pye nan tenis. Wi, rapidman nou prale nan tenis. Konbyen ane nou? Gen nan tenis la gen Daniil Medvedev ki kalifye pou demi final yo. Aprè l te fin bat Van der Zandschulp nan kar de final yo. Aprè 4 sèt se Ris la ki arive genyen. Wi, li pase. Wi, li genyen 2 premye sèt yo, 6 3, 6 0. Twazyèm nan, Olandè a te arive genyen l 6 4 e dènye a li genyen l 7 5. Genyen Félix Auger-Aliassime ki se Kanadyen sa, ki gen 19 an, ki arive genyen Carlos Alcaraz. Carlos Alcaraz ki te pèdi premye sèt la 3 6 kont Kanadyen an. Men dezyèm sèt la, ASM genyen l 3 1. 3 1 se paske Espanyòl la, an palan de Carlos Alcaraz, li blese, donk li pa t kapab fin kontinye match la. Donk, se 2 jwè sa yo ki kalifye kote mesye yo, Félix Auger-Aliassime k ap gen pou l afwonte nimewo 2 mondyal la ki se Daniil Medvedev nan demi final. E 2 match restan yo se jodi a ap jwe avèk Alexander Zverev k ap gen pou l afwonte Harris, sid afriken sa. Gen Novak Djokovic, aktyèl nimewo 1 mondyal k ap afwonte Matteo Berrettini, li menm ki se aktyèl nimewo 6 mondyal. Kote medam yo rapidman gen Leyla Fernandez, jèn kanadyèn sa k ap kontinye kreye sansasyon. Aprè l te fin elimine Naomi Osaka avèk Angelique Kerber nan 2 tou presedan yo, ebyen Leyla Fernandez arive kalifye sou Elina Svitolina, 6 3, 3 6, 7 6, tie break 7 5. Jèn kanadyèn sa ap gen pou l afwonte nan demi final US Open nan, Aryna Sabalenka, aktyèl nimewo 2 mondyal. Ebyen, Aryna Sabalenka bò kote pa l, aprè l te fin atenn dènye kare Wimbledon nan, li rejwenn demi final Gran Chelèm nan. Aryna Sabalenka, aktyèl nimewo 2 mondyal la rive kalifye sou Petra Kvitova, 6 1, 6 4 e Sabalenka ap gen pou l afwonte Leyla Fernandez nan demi final yo. 2 dènye kar de final yo ap jwe jodi a, gen Karolina Pliskova k ap gen pou l jwe kont Sakkari e gen Emma Raducanu ki se sipriz konpetisyon sa avèk Kanadyèn nan. Emma Raducanu, Britanik sa ap gen pou l jwe kont Belinda Bencic, Bencic pardon, kote medam yo. Nou gen yon afich kote mesye kote dam, gen Félix Auger-Aliassime k ap gen pou l afwonte Daniil Medvedev e gen Leyla Fernandez k ap gen pou l afwonte Aryna Sabalenka. Belize, nou te trè kontan la avèk zanmi oditè Radyo Tele Fanmi Ayisyèn yo. Wi, e nou te kontan anpil e pou nou te pote twazyèm nimewo nou pou jodi a, malgre nou ka wè e remake m toujou kite ti Selestin pou kont li. E mwen, m gen lòt bagay k ap pran mwen, e piske lè w fin la depi maten, ou pa ka rete tann Selestin rete ankò, men s on nèg ki kapab. E deja nou di mèsi e avèk Altidor ki t ap asire manèv teknik yo, e donk trè bon teknisyen. E nou di mèsi avèk PDG nou, Willy, e mèsi avèk Marie Danielle Fleuranvil, gwo bout madam toutan. Mèsi avèk ou menm ki t ap swiv nou, e mèsi pou.